Ou menm k ap travay nan peyi Chili avèk kontra, jodi a mwen kontan retwouve w pou m pote videyo sa pou ou, kote mwen vin aprann ou kijan pou w kalkile kòb finikito yo dwe peye w, swa lè yo revoke w, swa lè ou menm ou deside kite travay lan. Se yon dwa w gen, ou gen dwa deside kite travay lan. E men avan menm ke m kòmanse, M ap di ou menm ki abòne avèk La Pléiade Officiel 501 deja, yon gwo mèsi. E ou menm tou ki twouve w sou chanèl sa a pou la premyè fwa, mèsi paske pandan w ap gade videyo sa a, w ap tou abòne avèk chanèl lan, w ap kite yon kòmantè dankourajman. Sa m ap fè a, gen anpil, anpil, anpil frè nou yo, konpatriyòt nou yo mwen konnen ki gen nesesite a. E se sa ki sisite m chèche enfòmasyon an, m al chèche l kote l ye a pou m pote l ba ou. M pa mande w lajan pou sa. Sèlman jan w ka ankouraje sa m ap fè an se abòne avèk chanèl lan, pataje mesaj mwen yo pou l ka rive sou plis frè nou yo. Brèf, jan m te di l, jodi a m vin montre w kijan pou kalkile lajan finikito nan travay ou. Gen de Ayisyen k ap travay ki gen 2 zan, 3 zan nan yon antrepriz. Pou l tande yo pale de revokasyon, tèt li fè l mal. Paske tou senpleman, li pa konnen konbyen kòb yo ta dwe dedomaje l pou yo retire l nan antrepriz la. Enben jodi a, w ap aprann sa avè m. Sof ke ou dwe gade videyo a avèk anpil atansyon pou w ka tande tout sa m pral di la yo. M ap kòmanse, m ap fè referans avèk lalwa, paske tout peyi, tout gen lwa ki reji bagay yo. Enben m pral di w kisa lalwa di avan menm ke m antre nan detay yo. E kòd di travay lan, li genyen 3 atik ladan l ki primòdyal, ki se atik 159, 160, 161. Sa vle di, si w ap travay ou ka revoke pou youn nan atik sa yo. Li pa gen dwa lòt atik ke sa ou wè m sot di w la yo. Men kisa lalwa di. La ley dice, Toda la infracción superior a 6 meses se paga a un año más, por lo tanto correspondería a 2 años. Kisa m vle di pa la? Lalwa di, tout enfraksyon ki siperyè a 6 mwa, yo ap peye w yon ane anplis. Si ou gentan gen plis ke 6 mwa ap travay yon antrepriz, ebyen si l ap revoke w, l ap peye w 2 zan. Se sa lalwa di, se pa mwen ki di sa non, se lalwa ki di sa, nwa sur blanc. Si ou gen, depi ou gentan pase 6 mwa ap travay a moun nan, pou l revoke w, li sipoze peye w 2 zan, se kòmsi w te gen 2 zan de sèvis nan antrepriz la. La, m panse nou klè sou sa. E m ap pote plis detay. N ap kontinye. Yo di, Quien se considera a pagar la indemnizaciones? Kisa k dwe peye, kisa k dwe peye kòm indemnizasyon? Indemnización lo que debe pagar todos que paga mes a mes. Sueldo base mes a mes, gratificación, la colación, todos la movilización no solo imponible, sino que también la asignación. 25% de gratificaciones, así se calcula la asignación del servicio. Nan m pral tradui l nan lang manman nou ak papa nou pou nou ka konprann pi byen. Ou menm k ap travay nan antrepriz, depi w gentan gen plis pase 6 mwa nan antrepriz lan, si yo ap revoke w, y ap peye w 2 zan. M klè sou sa. Se lalwa k di l, se pa mwen ki di l. M pa di nou al fè vye bagay pou yo ka revoke nou non, men depi w gentan gen plis ke 6 mwa, yo revoke w, yo ap peye w 2 zan de sèvis. Se ki fè ke moun k ap viv isit Chili, nou konn sa m ap di an byen. Gen anpil travay lè w al ladan l, yo pa janm prese ba w kontra oparavan. Yo gen dwa fè w fè yon mwa, yon 2 mwa, yon 3 mwa pou yo wè èske w se yon moun, èske w renmen travay la. Chak jou y ap poze w kesyon èske w renmen travay la pou yo santi ke w se yon moun ou gon amou pou sa w ap fè an, ou pa yon moun ki pral kouri kite travay la apre yo fin ba w kontra endefini an. Brèf, kijan yo dwe peye w? Kalkil lan senp, w ap aprann li avè m. Si yo konn peye w, kòm mwen sot di espanyòl lan pou w, kounye a e kreyòl la m ap ba ou, yo di w sueldo base, ki se salè de baz, yo di w gratifikasyon, gratifikasyon an nou konn kisa l ye, se lè w gen yon salè minimòm pa egzanp, epi anba de salè lan, chak mwa yo gen yon lòt ti kòb yo ba ou pa anba, yo di w sa se yon bonis yo ba ou, se li gratifikasyon. Lè yo pale de kolasyon, kolasyon nan se si yo ba w kòb pou manje oubyen pou transpò, e depandamman de kote ou pral travay. Donk, kòm lwa a di se tout sa yo peye pou ou, se pa sèlman imponible, se pa sèlman sa k vin jwenn ou an, men se tout sa k peye. Donk, ou menm ki nan yon travay, la a, m panse ou gentan gen yon ide kijan pou kalkile l, men m ap fini pou m di w. Si w ap travay, w ap touche salè minimòm ki se 301 mil peso. Chak mwa yo ba w yon gratifikasyon 70 mil peso. Pou kolasyon, yo ba ou, pa egzanp, 50 mil peso. Nou di 300 plis 70, 370 plis 50, la nou gentan nan 320. Si yo peye pou ou, pa egzanp, tout sa yo peye pou ou, lè w souma tout sa yo peye pou ou, ou vin jwenn, pa egzanp, an tou, ou wè le mwa, ou vin genyen yo peye pou ou an tou 500 mil peso. Yon egzanp, wi, lè w pran asavwa salè minimòm, gratifikasyon, e mobilizasyon, nou konn kisa mobilizasyon nan ye, paske se pou moun Chili m ap fè l. Enpi ou pran tout nèt, ou adisyone yo ansanm. Si w adisyone l ansanm, li ba w 400. Depi w gentan gen plis ke 6 mwa nan travay lan, w ap miltipliye 400 pa 2. Otomatikman, y ap peye w 800 mil peso pou yo revoke w. Si, lè w fè kalkil tout sa m sot di la yo, li ba w 600 mil peso, otomatikman ou gen 1 milyon 200 mil peso pou yo ba ou, pou yo revoke w nan travay ou. Ojo, atansyon! Pa siyen ankenn finikito nan zanmitay, swa patwon sa se yon bon moun li ye, a ban m siyen finikito avè l, m pa bezwen sa. Non, pa janm fè bagay konsa. Si yo ba w yon finikito, w ap mande pou yo ba w finikito an pou w li l. Ou ka menm mande pou w al lakay ou avè l, paske fòk ou li l pou w konprann kisa k ladan l. Fòk ou konn pou ki motif yo revoke w. E fòk ou gade pou w wè kòb yo mete nan finikito an èske l koresponn avèk kantite sèvis ou t ap bay, ou te bay antrepriz lan. Donk, si w gen dout sou sa yo, pa siyen. Si w pa konn pale espanyòl byen, ou ka mande pou yo ba w finikito an pou w al lakay ou avè l, depi l poko siyen. W al lakay ou, chache yon zanmi ki konnen, fè li l pou ou. Si w wè kòb yo ba ou an pa koresponn a sa m sot di yo la, ou mèt rele moun nan nenpòt kote, m ba w garanti w ap genyen l. E, avan menm ou rele l nan leta, ou mèt tou di l konsa, Jocelyn Sainvilus te di w lè w ap travay, se tout sa yo peye pou ou nèt, w ap miltipliye l pa kantite ane ou genyen nan antrepriz la. Si w gen 3 zan nan antrepriz la, se menm bagay la, ensi de swit. Ou gen 3 zan, ou gade, ou wè yo peye pou ou chak mwa. An tou, ou wè antrepriz lan depanse pou ou 600 mil peso. W ap anèkman fè 600 miltipliye pa 3. Ou gen 4 an, menm bagay la. Ou gen 5 an, menm bagay la. Donk, m panse nou tout nou klè. M rive nan fen videyo a. Ou menm ki estime travay mwen an jis, ou gon grenn bagay pou fè jan m te di l nan debi videyo a. Se abòne avèk chanèl mwen an, pataje mesaj mwen yo pou l rive sansibilize plis Ayisyen. Paske nou gen anpil frè nou yo ke yo bafwe nan sans sa. Gen de moun ki t ap desèvi yon antrepriz pandan 4 a 5 an, pa mank de konesans, yo revoke moun nan, yo bay moun nan 400 mil peso, 600 mil peso, pou li menm li panse se yon pil kòb yo ba li, l anèkman pran li fèmen de je l, li kouri l ale. Pandansetan yo te ka bay moun nan kòb pou l te ka repwodui tèt li, kote gon seri de ti pwoblèm li pa t ap bezwen genyen yo ankò. Li te ka menm chèche fè yon biznis. Donk, mwen mwen te jije nesesè pou m te pote videyo an pou nou, mwen fè l, mwen pran tan m pou m eksplike nou. Ou menm k ap gade videyo a, pa neglije pataje videyo an pou l rive sou tout konpatriyòt nou yo k ap viv espesyalman nan peyi Chili. Non pa m, se te Jocelyn Saint-Vilis. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Au revoir et à bientôt.